Mwen fè ti fim kout sa an silans pou m kapab demontre lavi imigran nan peyi Etazini. Depi w met pye w sou tè sa, ou genyen gwo pwoblèm, ou genyen bil, ou genyen sa k rele fakti an Ayiti a. E ou pa ka fè wout pa bwa. Fò w peye bil sa yo. Nan fim kout sa ke mwen fè an silans, pral ba ou posiblite pou konprann mesaj sa pi byen. Anvan ke nou kontinye a ti fim sa, pa bliye pou abòne a chanèl sa, pataje li avèk zanmi w, avèk fanmi w. Peye bil ou fakti a tan, li enpòtan nan peyi Etazini pou yon pakèt rezon. Premye a, se pou kapab genyen pwen nan kredi w, pwen ki pozitif nan kredi w, se youn nan rezon ki pi enpòtan pou peye bil ou a tan e pran swen bon pwen sa yo kredi a ba ou. Pwen sa yo ou jwenn nan kredi ou lè w gen kredi, yo itilize yo pou kapab prete nan men moun ki gen plis kòb pase w, yo itilize yo pou yo kapab detèmine si ke ou gon kredi ki valab, si w gen kredi, pou yo kapab wè w antanke yon endividi ki vin travay. Si w an reta pou peye bil sa yo, li vin afekte w negatifman. Li vin afekte pwen sa yo ta sipoze genyen yo. Pwen pozitif yo pou ta pab pran mande pou plis kredi. Sa vin fè ke sitiyasyon an konplike. Li vin konplike prè ke w te ka fè avèk yon kredi kat, kote pou ta aplike pou pran yon kredi kat, oubyen pou te kapab jwenn opòtinite pou lwe yon apatman. E nan lòt ka, li vin pote w nan yon sitiyasyon kote ke fò w peye frè paske ou an reta. Lè w pa peye a tan, yo sipoze penalize w. Tout bil w ap jwenn la yo, lè w rive nan peyi sa a, yo gen yon dat sou yo. E si w pa peye yo a tan, y ap chaje w plis kòb, y ap chaje w yon frè, yon frè de reta ki vin afekte bil ou te deja genyen yo. Frè sa yo vin monte pi wo avèk yon vitès enkonparab, pi difisil pou peye bil ou deja genyen yo e pou peye bil alavni. Lòt pwen, entèripsyon de sèvis ou genyen yo. Si w pa peye bil ou yo, tankou fakti pou sèvis piblik yo, oubyen fakti pou telefòn, pou sèvis sa yo kapab ret nòmal, yo vin afekte epi yo koupe yo. Sa kapab vin afekte, vin ba w plis pwoblèm si w konte sou sèvis sa yo pou al travay oubyen pou fè lòt aktivite ki enpòtan nan vi w. Lòt pwen, gen konsekans legal. Sa yo rele konsekans jiridik. Si w pa peye bil sa yo, yo vin mete w nan yon sitiyasyon kote ke yo pran sanksyon legal kont ou. Pa egzanp, si w pa peye enpo lokatif, kòman yo rele l ann Ayiti a, enpo, sa yo rele taks bò isi a, ou riske pou yo ba w yon amand oubyen pou yo pouswiv ou a la jistis. Se menm bagay la si w pa peye pansyon alimantè pou timoun ou, si yo ba w sa k rele child support la, epi w pa pran ka sa a, ou peye bil sa yo, oubyen ou pa met manje nan kay pou timoun ou yo, ou pral fè fas avèk sanksyon legal. Nan tout bagay sa yo, li enpòtan pou peye bil ou yo, oubyen sa k rele fakti a, a tan. Lè l bout la menm, lè w ap viv nan peyi Etazini, pou ka evite tout detay m sot repete la yo, tout detay pou yo pran aksyon legal kont ou, pou yo chaje w lòt frè sou tèt sa w deja genyen yo, epi pou afekte, ou p ap kab achte machin, ou p ap kab achte kay, ou p ap kab al lekòl, ou p ap ka jwenn yon bon travay.